Lè mwen fè byen. Lè mwen fè byen. Malgre fè mwen. Kilè relasyon amourez ap fèt pou mwen? Nan yon live ki te fèt sou Instagram yè swa, François Fednaelle avèk Jeff Prosper ta pral fè fanatik yo sezi. Nou ka remake nan kòmansman videyo a, Fednaelle e Jeff Prosper k ap chante ansanm. E yonn nan bagay ki ta pral vrèman atire atansyon fanatik yo, se paske pawòl ke anpil moun ki pa renmen François Fednaelle konn ap itilize nan sans pou deranje Fednaelle oubyen fawouche l sou entènèt la, se egzakteman pawòl sa yo ke François Fednaelle li menm li ta pral itilize anpil fwa nan live li a. Gen yon moun prensipal ki toujou pran devan pou trip sou François Fednaelle ki se Lion, nou konnen ki se ex fiyanse li ki toujou ap pale de pòm, de seriz, de Elevir, etc. Ebyen, François Fednaelle nan live sa li ta pral fè yon lòt bagay. M te sezi wè yon pakèt kòmantè kote moun yo t ap di a, Lion li menm li tonbe, moun yo t ap trip sou Lion t ap di a, bagay sa pase mòd etc. François Fednaelle hey! Li epate anpil moun paske pa t vrèman gen moun ki panse l ta pral gen le kouraj pou li pale de jan de bagay sa yo ankò. E l eseye repete l egzakteman jan ke l te di l avan. Gen Blondedy Ferdinand ki fè sa. Lè ou vini ansanm avèk yon bagay pou fawouche l, ebyen l di m pral mete yon pwodui deyò sou non bagay sa. A chak fwa ke ou vle eseye fawouche l, se pwomosyon w ap fè pou pwodui l la. Antouka, pran san w, pran tan w pou gade videyo sa jiska lafen. Mwen tyen a remèsye chak grenn moun ki toujou la ap sipòte, ki toujou like, ki toujou pataje e sitou ki toujou kòmante videyo nou yo. Abòne si ou pa t ko fè sa, se ap vrèman yon gran plezi e aktive ti klòch notifikasyon an de fason pou YouTube ka toujou avèti w chak fwa nou poste yon nouvèl videyo. San n pa pèdi tan, ann ale! Si m renmen rezen pòm. Yeah, m renmen rezen pòm anpil. M renmen rezen pòm, èlevye, m renmen sa yo. E fò w gen lajan pou achte yo paske m kwè si w ap viv Ayiti, se yon bagay, bagay sa yo se liks yo ye an Ayiti. Rezen pòm seriz, se bagay ki liks an Ayiti paske m sonje lè m t ap viv Ayiti, lè pou m achte yo pou pitit mwen, donk, m konn peye yo chè. E Sendomeng la, yo pa tèlman chè non. M jwenn yo a gogo. Sa m pa janm manke yo nan frijidè lakay mwen. Rezen, pòm, seriz, frèz. Sèlman nou retounen a bagay rezen pòm sa ankò. Ya, m pa janm manke yo pou pitit mwen. Donk, m toujou achte yo an gwo met la pou pitit mwen. Men si w ap viv Ayiti, m konnen ou gen dwa poko menm konn goute sa k rele rezen an menm. Fò w ta manje frèz. Ou poko goute rezen nan bouch ou, fò w ta goute frèz nan bouch ou. E vre, gen moun k ap repete bagay sa, menm gou frèz yo poko konnen paske Ayiti yo pa vann frèz. Kote yon moun ka achte frèz an Ayiti? Manti m ap fè? Kote w ka al nan makèt w achte frèz? Avèk ti mamit diri k ap vann 500 goud lan, ou ka achte frèz? Gen moun ki poko janm goute frèz nan bouch yo wi. Gen moun ki poko janm goute èlevye nan bouch yo wi. Ditou non. Yo di sa, yo di sa. Gen moun ki poko janm goute èlevye nan bouch yo wi. Vwa pou yo ta goute frèz. Kote n ap jwenn frèz? Ayiti gen frèz? M sonje yo te mande m frèz pou pitit mwen nan lekòl li. Yo te mande frèz lè yo t ap fè bagay premye me. M pa t ka jwenn frèz la achte non pou timoun nan. M pa t ka jwenn li. Tout kote m pase nan makèt m pa ka jwenn li achte non. Se papa timoun nan m kwè ki te jwenn li jis Petyonvil, nan yon makèt ki rele swa Karib, m pa kwè Karibeyèn, yon bagay konsa. Bay, nan makèt li anlè nèt, lè w prale anlè Fermat. M kwè e la ou te resi jwenn frèz la. M pa kwè l pa t achte bagay sa byen chè non. Pou l te pote pou timoun nan. Supermarket, yon bagay konsa? Wi, bagay konsa. M kwè l te jwenn frèz sa pou timoun nan wi. Pi gwo makèt w ap tande an Ayiti a pa gen frèz ladan l non pou achte non. Wi, yo di sa. Bon, gen moun ki poko janm goute frèz nan bouch yo, y ap di w frèz wi. Y ap pale w de frèz, men yo pa konn sa k frèz lan non. Lè yo ta wè l, y ap mande si yo pou yo kale l avan yo manje, retire po a avan yo manje l wi. Yo stil pa konn sa l ye but y ap di l. Yo di yo, pou yo menm yo di l pou deranje m pandan ke mwen li pa deranje m ditou. Li pa ka deranje m. Èske lè w repete l l ap enpeche m fè lajan pou m viv? Èske lè w enpeche l ap, lè w di l l ap enpeche m respire? Ou gentan bay fanatik sa pwòp repons. Ya! Lè w pale de frèz, non, ou pa ko menm goute frèz nan bouch ou menm. Gen moun non, ay, gen moun k ap pale la, on grenn pòm. E se yon moun ki te fè l kado ti kal pòm li goute sa k rele pòm nan. Li poko janm manje yon grenn pòm pou kont li non. Ok, ase, ase. Ya, fò, defwa fòk ou pale. Men m toujou di sa, m pa menm moute live. Paske lè m monte live, mwen m enjoy, m enjoy mwen nan live mwen, m pa monte live souvan. Men de tout fason toujou. Fò m bay blag, peyi w ap viv nan peyi ou strese, Dominiken ap strese w, ou pa ka desann nan peyi w Ayiti. Chak jou m ap panse a peyi m, m anvi kriye man. Si m te nan peyi m, m wè tout sa m t ap fè nan peyi m baz, m wè tout eksplwa m t ap fè, tout jan m t ap viv nan peyi m baz. M pa t ap gen depi kilè w sot Ayiti? M sot Ayiti an mwa de fevriye. Ah, ok. Ya dènyèman la m sot Ayiti. Yo m santi m santi m gen pwoblèm lè m wè m pa ka viv Ayiti. M pa ka viv nan peyi m. Si m te nan peyi m, m t ap fè yon pakèt eksplwa. Peyi peyi Dayiti pa ofri jèn yo anyen, men lè w se yon jèn ou jwenn posiblite pou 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 sòti tèt ou. Donk ou nan peyi w, w ap fè yon pakèt eksplwa wi. Yon pakèt pakèt w ap fè wi. Men lè w vin kwense kò w nan Repiblik Dominikèn, tout moun ap ouvri ti biznis nan menm kote a. La, 1, 2, 3 biznis. Yow, epi peyi m gon pakèt moun ki bezwen ki pa ka achte. Yo pa jwenn. E ou menm ou gen posiblite pou ta pote vann yo. Ou oblije vin kwense kò w nan yon peyi baz. Chak jou w ap leve w ap gade 4 mi. E. Aktyèlman yo pa ba w enpòtans. Yo pa ba w enpòtans. W ap depanse nan peyi a, w ap envesti nan peyi a, yo pa ba w enpòtans. Y ap di w al lakay ou, al envesti lakay ou, al lakay ou, Ayiti. Yo! Bagay sa yo nève m, yo fè san m manje m menn. Lè m wè kòmsi m pa ka al envesti nan peyi m. Yeah, se tout moun. So, anyway, ann kenbe menm enèji an, paske ou konnen. Gen de bagay. Gen de bagay si n fokis sou yo, li pral, li pral desann enèji nou man. So, nou kontinye enjoy man. Yeah, non se lavi. Nou viv li konsa, but nou jwenn li. E konsa nou te jwenn li. E konsa nou jwenn li, e konsa li toujou rete. But sa nou ka fè, nou ka chanje l. Y ap di ann ann met tèt ansanm pou n chanje Ayiti. Ki bò? Ki kote? Ou pral chanje l? Kote ou pral chanje l? Ak kisa? Sa w gen nan men w pou chanje l? On sèl bagay ou k ka chanje Ayiti, ou ba sa k rele w konsyans. Sèl konsyans ki ka chanje Ayiti wi. Pou tout moun pran konsyans de eta yo epi nou di ok m m admèt ke eta m pa bon, ban m chanje. E konsyans wi k pou chanje l. Pa gen anyen ankò ki ka chanje Ayiti ke konsyans nou. Afè zam, bagay, fè lame, rele ameriken vin ede, anyen, bwèt, konsyans. Fòk nou gen konsyans. Gen konsyans de eta nou epi nap chanje. E sak pou chanje Ayiti. Ya mwen la. Ou konprann tou. Ya, janm di nou, m pap m pa pral chache pwodui pou m blanchi po m pou pèsòn moun ki fè konnen Fednaelle son. Mwen menm mwen kwè nan tèt mwen e si Bondye te vle m gon lòt bote, li tap banm bote manman m paske manman m se te yon bèl fanm wouj, po jòn. Po jòn, ou wè timoun mwen yo, ou wè koulè timoun mwen yo, ou konn timoun mwen yo. Wap wè tifi m nan gon koulè, menm mwen menm dèfwa map mande si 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 se pitit mwen vre, paske li gon bèl timoun mwen yo wouj. Si Bondye tap fèm wouj, li tap fèm wouj, paske manman m son fanm wouj li te ye. Manman m son bèl fanm wouj li te ye. Donk m pa pran koulè manman m, m pran koulè papa m. M fyè de koulè m. E si e e pe enpòt, m te gen dwa m te gen dwa gen bote manman m epi m pa rive fè eksplwa m fè jodi an. M te gen dwa gen bote manman m, m pa rive kote m rive jodi an. M te gen dwa gen bote manman m tou, m pa t chwazi rete lekòl, m te kwè nan bote m, m te kwè nan koulè. Oh, m wouj, m ka jwenn nenpòt nèg renmen m. M te gen dwa jounen jodi a se nèg m t ap tann ki pou mete m nan yon nivo. No, se Fednaelle ki met tèt li nan nivo l ye an. Avèk koulè m, avèk bote m met tèt mwen nan yon nivo. Why ou menm ou w ap chèche w ap di Fednaelle this, Fednaelle that. Donk mwen fyè de tèt mwen. M poko fyè de tout sa m vle reyalize, m poko fin reyalize yo, men pou le moman m fyè de tèt mwen. Se koulè m, se vizaj mwen k mete m la. W ap di m nèt ou still ap gade m chak jou nan telefòn ou e w pap ka wè m. Depi w gen, depi w gen WhatsApp, depi w gen Facebook, ou gen Instagram, ou gen TikTok, ou gen ou gen YouTube, chak jou w ap wè Fednaelle nan de boul je w, ou pap pa wè Fednaelle. Donk, w ap, w ap still di m lèd, men w ap wè m chak jou, chak jou gen pou wè Fednaelle. Ban m poze w yon kesyon. E m wè gen anpil moun ki ap ki ap poze m kesyon sa alò. Yo di m ke nan fen videyo a, why ou fin ban m valiz la epi apre sa w kouri dèyè l. Enben, y ap tann suit la. Pou yo konnen si menm. Nou konnen, nèg nwa, nèg, nèg, bon, ok, gason nwa yo, yo reprezante nèg mawon. E yo di m nèg mawon se yon nèg ki te gen gwo zouti. Donk, si nèg mawon se yon nèg ki te gen gwo zouti, aprè di depi se yon nèg nwa, espere ke l ap gen zouti. Donk, m pa ka kite nèg nwa ale. M pa ka kite nèg mawon ale. Fò m al chèche nèg mawon. Ou t ap pale, ou t ap pale de chame gason talè. Èske ou ka eseye chame m sou nan live lan la, m wè kòman si w t ap byen fè l. Non, m p ap fè l, m p ap fè l, m p ap fè l nan live la paske m gen manman m anba, m gen yon pakèt manman m anba live lan la, k ap, m wè yo anba live la, y ap ekri. M pa vle, manman m yo pral fache, yo pa vle, yo pa vle m fè sa. Manman m yo anba live lan, men n a fè l prive. Ok. Antouka, piga gen kont, piga gen pwoblèm. Ya, ya. Manman m yo ap fache, m p ap fè l. N a fè l prive. M a fè yon ti videyo pou ou, m a fè l prive. Pa gen pwoblèm, m ap tann li. Pa gen pwoblèm, m ap tann li. Epi, m wè gen lòt moun k ap mande m, te kwè yo te di ke nou te ansanm. Kisa ou ka di nan sa? Men m pa anvi reponn kesyon sa. Gen moun ki te di nou te ansanm. Ebyen, se konsa l ye wi. Fednaelle ansanm a tout moun wi. Il suffit ke nou fè yon foto ansanm wi. Epi nou ansanm wi. E konsa l toujou ye wi. E konsa yo toujou di l sou nèt la. E konsa yo toujou jije l. E konsa yo toujou pran l. Il suffit ke yon Fednaelle fè yon foto avèk yon moun. Ou tande Fednaelle se pa moun nan lòt la. E gen lòt la ki pa moun nan. Ok. Ou panse si nou t ansanm nou t ap marye, se moun sou entènèt yo k ap fè yon nèg di, Oh! Yo site non m a Fednaelle? Bon non. Fanm nan m p ap kite fanm sa ale. Si yo site non m avè l, m p ap kite l ale. Yo pa ka site non m a Fednaelle pou m kite l ale. Bon m ap pran l, m ap fè yo wè m pran fanm nan. E konsa, m ap gon nèg. E menm yo menm, menm yo menm k ap ban m, k ap fè nèg la fè kòlè epi l di bon m marye avè l, m fini. Nou fè twòp pale anpil, m marye avè l. Men si n t ansanm li pa t ap mal non, sa w panse? Wouyy! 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 Yo di sa. Yo di sa. Yeah. Antouka men, m renmen sa, m renmen sa, m wè w se yon moun ki trè souriyan, ou renmen lavi, ou renmen viv, ou renmen sa w ap fè a tou, e ou renmen fanatik ou. Donk yo, e, ou se yon bon moun menn, ou se yon bon moun menn. E m panse ke, kontrèman a sa anpil moun toujou ap di, donk, e pou ti tan nou pase ansanm, m panse ke ou pwouve m le kontrè, ou pwouve m le kontrè. Donk, e mèsi pou moun ou ye a menn. Mèsi pou moun ou ye a. Mèsi pou sipò ke w ban mwen, pou anpil opòtinite ke w ban mwen. Donk, e sa fè m anpil plezi menn. E m panse ke anpil moun renmen videyo a, anpil moun renmen jan petèt e nou chak prezante lòt nan videyo a. Donk, m panse ke trè byento n ap travay plis pou ke. Gon moun ki di anba videyo a, M p ap repete l. Nou serye? Kòman? Manman m di konsa, manman m di konsa, mesye se yon timoun m genyen wi. Manman m jalouz. Li di mesye se yon timoun m genyen wi. Ah manmi, pa bezwen enkyete w. Lame a jalou wi. Lame a jalou. On sèl moun lame a apwouve. On sèl moun yo apwouve. Lame a jalou anpil. De tout fason men ou tap ou tap ou tap ou tap an sekirite men. M tap an sekirite? Yeah. Ou tap an sekirite. Kè w tap toujou kontan. Yo di pale de mizik la. Fednaelle kote Wid? Sa son kesyon. Fednaelle kote Wid? Enben, nan kout kat sa a, m pa konn kiyès k ap travay pou yo genyen m. Ou nan batay, Jeff? M nan batay? De tout fason, m panse, m panse, m panse ke m ap genyen paske fò m di w sa, m se yon nèg ki trè galan. Menm si m timid, m galan e m jènjan. Ou galan pase Wid? A! Wid e jwe l ap jwe. M pi jènjan epi e m pi byen kanpe. Timoun, èske nou, èske nou dakò a sa Jeff di an? Li galan pase Wid. Èske nou dakò a sa Jeff di an? Non, non, m jènjan anpil wi. M jènjan anpil wi. E pa djòlè non, m jènjan anpil wi. M trè galan, m trè jènjan. Gen moun ki di Jeff yo pa dous, se Wid yo k galan. Oh! Wouyy, lè fè deklarasyon sou ti tèt live la. Wi man, l ap fè m deklarasyon madam Christine. Wi, wi, yo di. Gen zen anba live la wi Jeff. E, poukisa yo jalou konsa menm? Y ap fè jalouzi e y ap mande kote Wid. Konesans nou te vin fè. Lame ap mouri anba live la. Lame a pa vle moun pwoche m non. Non, de tout fason men, e, yon bèl marabou tankou w, ki gason pa t ap vle gen w? Bèl fanm kout, yon bèl bout fanm kout. Ah, m renmen, m renmen fanm ki kout wi apa. An jwèt konsa. M renmen fanm ki kout wi an jwèt konsa. Men, fanm kout yo enmèdan, ou konn sa? Yo enmèdan. Oh, m konn sa, m konn sa. M konnen. Depi w wè fi a kout, ah, ou gen bagay, ou gen bagay nan men w. Ou gen bagay nan men w. Fanm kout yo enmèdan, frè m. Fanm kout yo enmèdan anpil, anpil, anpil. Yo bay pwoblèm, men se pi bon fanm ki te ka egziste. Fanm kout. Sa se vre. Yo sansib, yo, yo, lè yo renmen, yo renmen. Oh my God. Yo sansib, lè yo renmen, yo renmen, yo toujou bay tout yo menm. Men lè y ap rayi w tou, yo rayi w amò. Ou p ap jwenn yo ankò. Ou fè yo yon sèl fwa, w ap fè yon bagay, ou p ap jwenn yo ankò. Se sèl defo sa yo genyen, men fanm kout yo, se bon fanm yo ye. Ok. Ok. Tankou, ou t ap di talè a ke ou dekouvri m nan mizik m aprann ansanm avèk Wendy, Inosan. E poukisa ke, kisa ki kòmsi fè ke ou renmen mizik mwen yo? Kisa k fè w santi ke ou renmen mizik mwen yo? Kisa kòmsi ki atire w, kòmsi ke w twouve ladan yo ki kòmsi ki petèt make w, petèt istwa, èske se yon bagay ke w petèt ki sanble w, oubyen petèt ke m ap rakonte nan mizik lan ki petèt ale ansanm avèk istwa w, oubyen sa ke petèt ou te viv. Donk èske ou vle ba nou yon ti rapèl de tout sa yo? Ok, nan mizik ou yo, premye sa ki rive sou mwen se. Oubyen se jis. Oubyen se jis kwa? Oubyen se jis kòmsi ou just renmen mizik, ou renmen mizik lan se tout. M pa tande tout mizik. Premye sa k rive sou mwen nan mizik lan se tèks yo. Premye sa k rive sou mwen nan mizik ou an, nan mizik ou fè yo, se tèks yo. Tèks yo vrèman gen fon. Istwa a vrèman rakonte. Ou tande, ou ka tande istwa lan. E m panse gen anpil moun k ap viv istwa sa yo, gen anpil moun, istwa ekri yo gen anpil moun k ap viv yo an reyalite. Donk si yon moun ap viv yon istwa an reyalite, epi li tande yon moun ki ekri l, m panse ke se ap yon plezi pou li a chak fwa pou l repase, retande, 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 retande mizik sa yo. Ou fè Inosan, se yon bèl mizik, ou fè M aprann, se yon bèl mizik, ou fè yon lòt ki rele. Fatige? Mwen fatige. Yo. Ou pa renmen, ou pa renmen mizik ki rele Mwen anvi a? M poko, m pa, m pa. Mwen anvi. Chante pou ta chante l mwen. Ki w fè pou ou gade video sa? M gon mizik ki rele Mwen anvi. Santi m fatige, mwen dekouraje. Santi m fatige, kè mwen ap. Ouh, mwen mizik sa wi. Ou gon bèl vwa. Yo di sa. Ou gon bèl vwa an pasan. Yo di sa, yo di sa. Ya, m pral eseye vwa m. M pral eseye vwa m pou m wè sa m ka bay avèk li. M ap eseye vwa m. Ah. Ou konte fè sa? M konte fè sa, wi. M konte eseye vwa m. Li te mèt on sèl mizik m fè. M ap jis eseye vwa m. Ok. M vle bay lavi yon lòt chans. E konsa l di? Ann chante l ansanm. Ann chante l ansanm. Kontinye non. Ann chante l ansanm. Mwen vle bay lavi mwen yon lòt chans Twouve bonè ya se sa ki enpòtan Papa kenbe men pou mennen nan chimen kote moun konnen mwen. Lè mwen fè byen, Lè mwen fè byen, malgre fè mwen, Kilè relasyon amourez ap fèt pou mwen? M santi m fatige. Mwen dekouraje. Santi m fatige. Kè mwen. Santi m antrave. Si m te konn mizik la, m genlè t ap chante l pi byen avè w. Ou konn kòman m konnen lè l ap lè l ap pase, m ap chante l ansanm. Apre sa m pa konn. Ki pati, ki pati ke ou sonje nan, ki pati ou sonje nan m ap fè, m ap fè yon lòt wout la? Ki pati ke m sonje? Ok. Pati ki nan TikTok la. Chante l mwen. Kòmanse. Kòmanse non. E, kòman l di ankò? Jodi a mwen deside fò m ale. M pa ap rete. Jodi a mwen deside fò m ale. Ale. Pa ap rete plas mwen isit pa. Pa bò kote w. Pa euro pa bezwen akonpanye m. Paske m ap fon lòt wout. Paske m ap fon lòt wout. So ou vle m pase l pou ke moun yo enjoy li ansanm avè nou? Sa w panse? Ou tande, timoun yo di m pa janm konn chante. M pa janm konn chante yo vre non. Pwoblèm ki se poze, lè m ap tande mizik lan, m ap panse avèk. Ou konprann? Ou konn tande w ap tande yon mizik, w ap tande pawòl yo epi w ap panse avèk yon lòt bagay. Donk sa vin fè ke l difisil pou m konn mizik. Paske m se yon moun ki veki nan vi m anpil, anpil, m pase anpil, anpil, anpil bagay nan vi m. E 90 pousan atis ayisyen k ap chante, yo chante, istwa yo chante yo toujou fè pati, m toujou gen yon pati nan vi m ki ladan yo. Donk lè m ap tande mizik sa yo, m konn ap panse avèk vi m pandan m ap tande mizik sa yo. Donk m pa gen chans pou m konn chante yo. Men m konnen ke si m travay vwa m, si m jwenn yon moun ki travay ansanm avèk mwen, donk m ap ka chante. Sèl sa m konnen. Ok, good. La m ap ka chante. Paske m te nan koral lè m te piti, donk m te nan koral legliz. Yeah. Enben, n ap tann ou, man. N ap tann ou. Yeah. N ap tann ou. Thank you, thank you. Gon moun ki di ke Jeff sanble anvi damou. Yo di sa. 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 Yeah.